Sa k ap fèt YouTube? Welcome back sou channel la pou yon nouvo videyo. Jodi a mwen ti jan kontan, mwen ti jan kontan. Manman! Ou te di mwen pa t ka fè li, pa t janm fè li, pa t janm fè li. So, m still toujou ap fè, m still toujou ap fè dekorasyon, ok? So, rès dekorasyon, nou ka wè kòmsi la toujou tèt anba. So, m pral fè salon an anvan. Videyo sa ap vini demen si Dye ve. Rezon ki fè ke m ap poste videyo sa jodi an, se paske mwen yon ti jan kontan, paske m resi reyalize yon bagay ke m te bezwen reyalize depi byen lontan, but li pa anpil pou kounya la, men bagay la toujou konsa, ou kòmanse piti pou kapab rive gwo. Yeah, Lia, yeah, yeah! Lia kontan, gade li lòt bò a. Gade Lia. Yeah, manman, yeah! So, nan videyo jodi a, m vin prezante nou ti store mwen an ki rele Miss Darlene Boutique, www.missdarleneboutique.com. Sa se sit lan, ou kapab ale sou li, m ap kite sit lan anba videyo an, but, ok, Lia ap kriye, m oblije pran Lia. So, yes, donk, pa fè grimas non. Oh, I'm talking, mama. Ou wè yon timoun ki vin nan videyo? Yeah, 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 yeah. So yes, timoun, store lan rele missdarleneboutique.com. M ap envite nou tout pou nou ale sou store nan, pou nou al sipòte mwen, pou nou al achte nan sa mwen gen yo. Paske mwen pa kòmanse ansanm avèk anpil bagay, m just kòmanse ansanm avèk yon ti bagay tou piti, pou m wè kijan sa ap ye, si sa ap mache, si n ap renmen ni, paske bagay mwen achte yo, Mommy, you cannot be doing that in my video. Alò, bagay mwen achte yo, mwen make sure ke se bagay mwen renmen, se bagay ke m ap mete sou mwen, m pa pè kòmsi pou m mete sou mwen pou m pran lari ansanm avè l, and then se bagay m konnen k ap dire. Store mwen an, li ka... Ou pa vle m pale? Store mwen an, li plis baze sou accessory for women. So, se plis bagay fi mwen pral vann nan store mwen an, ok? So, pou kounya la, nou kapab wè ke mwen genyen lip gloss sou store lan, se ki ta sipoze, store lan te sipoze genyen lip gloss sèlman. M mouri. M pa ka pale. Ok, store lan te, avan m te di konsa ke m pral fè store lan pou m vann lip gloss sèlman. Paske mwen menm, m se yon moun. Paske mwen menm, manman! Paske mwen menm, m konnen m pral ri li a, wi. Paske mwen menm m se yon moun, m gen pwoblèm a mete fa, ok? So, lè m mete fa, fa rete la. And then, anndan bouch mwen ki pink lan, fa pa janm vle rete la. So, ki vin fè ke se lip gloss sèlman m te toujou mete nan bouch mwen. Ou konprann? M toujou mete nan bouch mwen jiska prezan. And then, m t ap travay nan yon kazino. Kote ke m te gen yon pakèt lajan, m t ap plede manyen yon pakèt kòb. Epi, gen de pafwa, pandan m ap bwè dlo, m fin ouvè bout, m ouvè dlo an, epi m mete l nan bouch mwen, epi men m touche ansanm avèk dlo an. Paske m t ap travay, m t ap deal ansanm avèk yon pakèt lajan, epi bouch mwen kòmanse ap dekale. Nou ka wè la right there, right there, bouch mwen te kòmanse ap dekale, right? So, lip gloss sa, se li menm ki sanse ede m clear lip gloss lan. Pink lip gloss lan, li fèt ansanm avèk menm pwodui an tou. So, clear lip gloss lan, se li menm ki ede m paske li gen ladan ni grape seed oil, epi li gen ladan coconut oil ki vrèman bon, ki ede skin, ansanm avèk, li fèt ansanm avèk yon gel base. After that, pa gen okenn lòt bagay chemical ladan. Se plis grape seed oil, natural grape seed oil, and the natural coconut oil ki anndan. Ok? M pral mete l nan bouch mwen kounya la pou nou kapab wè. Ok, m bliye di nou ke li gen rose petal ladan. Rose petal ki ladan nan, se blossom rose petal. So, li vrèman bon tou, se dry flower li ye. Se dry flower li ye, se pa kòmsi, like, bagay plastik ki anndan. That's real flowers ki anndan, ok? M mete l nan bouch mwen pou m ka montre nou kijan li sòti, ok? Kijan li parèt. Rezon ki fè li vini nan tube sa, se paske si ou nan lari, ou pa bezwen kòmsi nan debouche, pase konsa pou bezwen miwa. Ou kapab just pran ni ou squeeze, and then ou pase nan bouch ou, byen easy, ok? Bon, m montre nou kijan li ye. There you go, you guys. Sa se lip gloss lan. Pifò videyo mwen yo, se li menm mwen itilize ladan ni. Se lip gloss la mwen itilize nan bouch mwen, ok? Nan pifò videyo mwen yo. Paske se yon bon lip gloss li ye. Epi men kijan li ye, men kijan l sòti, ok? So, mwen fè 2 shade ladan ni, m gen clear lan, and then mwen gen rose gold lan, pink lan. Pink lan, lè w mete l nan bouch ou, li just kòmsi bay bouch ou koulè pink mwen gen nan bouch mwen kounya la. Se pa kòmsi se yon gwo pink li ye. Ah, ban m montre nou kijan li ye la kounya la. Men ni. Se pa kòmsi se yon gwo gwo pink ou pral mete l nan bouch ou epi ki pral sòti koulè sa. Li pral just sòti yon ti jan, menm jan bouch mwen ye, bouch mwen ye la. Se paske bouch mwen deja woz. Se sa k fè w wè l konsa. Lip gloss lan, ou kapab mete li sou tèt fa tou. Ou gen dwa mete fa nan bouch ou epi ou bezwen pase yon ti lip gloss, ou mete ti lip gloss sa sou tèt fa, ok? Li vini 2 pou 15 dola. So, li vini 2 pou 15 dola, konsa. Hold on. And then lòt clear la, li vini 2 pou 7 dola, m byen kwè. There you go. Ok? Li vini 2 pou 15 dola. Rezon ki fè sa 2 pou 15 dola, se paske clear la, sa li koute m plis kòb. Poutèt pigman ki ladan l lan. Men, clear lan, li pa koute m anyen, m just kòmsi se base lan, epi li gen grapeseed oil anndan, epi flower yo, that's it. But sa, li koute m plis kòb poutèt shade lan. Ok? Epi m pa gen anpil tou, m pa gen anpil tou nan clear lan, m byen kwè ke m gen 7 ladan, non, m gen 14 ladan, so 2, pake 2 an, sa vin fè ke m gon pake 7 ladan, ok? So, se sa k fè sa, men si m vann li nan fiti, m ap genyen plis ladan. Ok, dezyèm pwodui m ap montre nou ke m genyen sou website lan, m genyen ti bagay sa, m di nou deja ke website lan se plis accessory k ap ladan pou fi. W ap ka jwenn ti rad tou, sa pral depan de jan bagay lan mache, si m ap mete bèl bagay ladan. Paske sa m met ladan yo, se bagay ke m renmen, se bagay ke m ap mete sou mwen, jan m di nou nan kòmansman videyo an, se bagay ke m santi ke m ap depanse lajan m ladan. E se si nou ka wè sou website lan, bagay yo trè affordable, yo very affordable. Pou pri ke mwen achte yo, paske m pa achte anpil, ou konnen lè w pa achte kòmsi vrèman, vrèman an gwo, pou pri an, epi pou kounya tout bagay yon ti jan free shipping, m ka just di m mete nan tèt mwen ke m ap fè 2 ou 3 dola sou bagay lan. Paske m ap peye shipping pou nou, and then m achte pwodui an, pou m achte package, epi pou m peye website lan. It's okay. M pa bezwen fè 20, 30 dola sou bagay la. It's okay. Ou konprann sa m di w lan? Paske se yon bagay mwen kòmanse, fò kòmanse piti pou rive gwo, ok? So, bagay sa, ti headband sa, se yon ti headband ki trè konfòtab, nou ka wè kòmsi jan li ye, li trè soft, ou kapab mete l nan tèt ou. Stay here, mama. Stay here for a second. Let me talk, okay? Let me talk. Stay here for a second. Se yon headband ou kapab mete nan tèt ou lè w ap fè makeup. Ou konn wè kòmsi lè maten w ap fè makeup epi cheve w ap bare w, ou just mete l konsa, ou kenbe cheve an, and then ou fè ti makeup ou, konprann? Ban m tou mete l nan mitan tèt mwen la. Ou fè ti makeup ou. So, m te toujou gen pwoblèm kòmsi pou m fè makeup mwen, m te toujou kòmsi, hold on. M te toujou, cheve m toujou ap kòmsi tonbe nan je m, epi m te konn ap kòmsi mete barèt, epi barèt la pa fin kenbe l byen. Se sa k fè ke mwen achte sa, epi m di konsa, bon, mete li nan store lan, byen petèt n ap byen renmen li. So, sa se li. Li vann 7 dola sou website lan, free shipping. But tax, timoun ap peye tax, but li pa kòmsi anpil lajan tax. Li ka cents. Tankou si w achte yon bagay pou 5 dola, ou gen dwa peye l, ou gen dwa peye l 5 dola 42. Ou wè sa m di w lan? So, yeah. M kenbe li free shipping pou kounya la, paske m konnen n ap byen renmen. Pa tout moun ki renmen peye shipping, like. Tout moun pa renmen peye shipping. Ou wè sa m di w lan, lè w fin achte bagay lan, w di, oh, bon, m achte bagay sa. Epi lè w gade w wè shipping nan tèt nèg, and then you just like, it's okay. So, pou kounya la, li free shipping. Men ni timoun, li byen bèl, m gen tout, m pa gen tout koulè non, men m gen bon ti kou koulè ladan. Lè w ale sou website lan, w ap wè koulè mwen gen ladan nan. Ok, twazyèm bagay m ap montre nou, Twazyèm bagay m ap montre nou se sandal sa. Se sandal sa ke mwen vann sou website lan. Nou kapab wè, wè jan l vini, wè anba, li trè sturdy, li trè fèm, wè, men se fold li, men kijan l ye. Li trè trè fèm, epi li trè bèl, li gen ti design sa yo devan. M trè renmen l, mwen aktyèlman gen youn. M aktyèlman gen youn, wè li, li gen bèl ti design sa yo devan. Epi nan nwit, li shiny, li vrèman, vrèman, vrèman bèl nan nwit, ok? Li gen brown pa anndan ni. See? There you go. M gen bèl ti sandal sa. W ap achte ti sandal sa pou 20 dola. Ok, free shipping, 20 dola li ye sou website la. Ban m wè kòmsi si m te kap, there you go. M ap eseye wè si m te kapab montre nou li pi byen. Paske m gen solèy la ki devan m la. Nou wè li trè bèl. Li ka ale ansanm avèk nenpòt bagay ki pink. M gen nimewo 8 ladan, m gen 6 ladan, epi m gen 7 ladan. Ok? 20 dola sou website la. And then, sa se yon easy wear. Sandal sa se yon easy wear. M gon yon katriyèm pwodui. Sa se yon easy wear sandal. Ou pa bezwen kòmsi nan detache anyen. Aktyèlman m gen youn ladan tou. Li brown and pink, ok? Trè konfòtab. Trè, trè konfòtab. Epi li gen ti shiny sa devan ni. Ou ka mete l ansanm avèk jeans, ti pye fen. Paske summer a pral rive. M te di m ke m ap achte bòt. But like, summer a pral rive. Se ti sandal sa yo n ap bezwen pou n ka byen fè ti zong nou byen bèl. And then gen sa ki sou website lan tou. Ou kapab ale w ap wè l. Ou just foure pye w epi ou rale ti elastik sa a monte, epi l kenbe pye w. Easy wear. Ou wè sa m di w lan, ou foure l nan pye w byen fasil. M gen sandal sa, m byen kwè pou 18 dola sou website lan. 18 dola sou website lan, ok? Free shipping. Epi m gen ti barèt sa yo, ou mete bò tèt ou, trè cute. M gen ti barèt sa yo pou nou mete bò tèt nou ki trè trè nice. Ou wè li? Li vini an 2. Li vini konsa. M pa sonje pri l sou website lan non, men m byen kwè li like, I don't know. M pa ba nou manti, fò m ta tcheke sou website lan pou mwen pri l. So, pou kounya la, se sèlman sa yo mwen genyen sou website lan. M ap mande nou pou nou sipòte mwen, pou nou achte bagay yo, paske mwen fè kont efò, mwen fè kont ti analiz, mwen fè kont ti inventory pou mwen si m te kapab ba nou li ansanm avèk yon pri ki affordable, pou m pa kòmsi mete 30, 40, ou konprann, dola, pou m mete l sou yon pri ki affordable, paske mwen menm se yon moun ki cheap tou, ou konprann, gen yon pakèt bagay ou gen pou fè. So, lè ou jwenn ti bagay ki cheap lan, you just say, it's okay, like, let me get it, let me hurry up and get it. Ou konprann? Yeah, se just pwodui sa yo m gen sou website mwen an. Like, m byen, byen kontan paske mwen ouvri li yè, timoun, m pa ba nou manti. M fin klike sou bouton an pou di kòmsi open the store. M klike sou li. M kòmanse tranble, m kòmanse tranble. Gen yon YouTuber, Telly, Telly di konsa, bon, m al pataje l paske m voye montre li, m di, m pral ouvè website mwen an, men sa m gen ladan. Li di, oh, oh, m pral pataje, m pral pataje. M di, ou si? Li di, yeah. Ou wè, website lan pare yon semèn de sa. Kòmsi, like, pafwa, ou wè, kòmsi gen de seri bagay ou vle fè, lè Bondye resi ba w opòtinite pou fè l lan, epi kòmsi w di, kèt, èske mwen k pral fè sa vre? Ou wè sa m di w lan, se yon pwojè m panse avè l 2 ans de cela, like, 2 ans de ça, m toujou ap di, fò m gon ti store online, fò m gon ti store online, 'cause I like it. M se yon moun ki renmen shopping, m se yon moun ki renmen gen bèl ti bagay, m di fò m gon ti store online pou m fè li trè, trè affordable. Miss Darling lip gloss lan, sa se sèl pwodui orijinal Miss Darling. Se sèl lip gloss lan ki pwodui orijinal Miss Darling, ki gen label Miss Darling sou website lan. Paske, jan m di nou an, se lip gloss sèlman m te vle vann sou li, but m chanje avi, m achte lòt bagay, paske m vin jwenn lòt bèl ti bagay, m di ban m achte lòt bèl ti bagay, petèt n ap byen renmen ni, petèt kote nou ye a pa genyen ni, m di, hey, ban m mete li sou website lan, sa m jwenn nan, m ap mete l. Se sa k fè website mwen an, li pa yon website, li pa yon boutik. Ti boutik mwen an, li pa yon boutik ki gen, kòmsi, si ou ka wè gen bèl sandal lan, gen 20 ladan, se kouri pran sa w ap pran, paske li ka pa restock, ou konprann? Si li pa high demand, si moun pa mande l anpil pou mwen menm pou mwen tounen al chache l, al achte li, ou kapab pa jwenn li sou website la ankò. So, se menm kote ou wè l lan, se tou pran, paske m ap gen pwodui au fur et à mesure, kòmsi sa gen dwa sold out, ou gen dwa pa wè l tounen ankò, se yon lòt bagay ou wè, yon lòt bagay ou ka renmen wè. Ki vin kenbe ke customer mwen yo, nou kapab toujou retounen vin achte bagay, paske se pa menm bagay ki sou li an w ap toujou jwenn, ou konprann? Even lip gloss lan, ou wè gen shade sa ladan, ou gen dwa tounen, ou jwenn yon lòt shade ladan. Ou gen dwa tounen, ou jwenn li pa set. Ou pa set lan, sa ke m di sa, ou gen dwa tounen, ou jwenn like yon ti bwat ki gen like 5 ladan. 5 la ou jwenn clear, ou jwenn tout bagay. So se pwojè sa m gen pou m fè. Men fòk nou sipòte timoun, fòk nou sipòte paske kote m ye la m byen pè. M p ap ba nou manti, m byen pè paske kounye lè w fèk kòmanse yon bagay, ou toujou di, èske l ap mache, èske moun pral achte li? Like, depi yè swa m ap gade, m di, oh, m poko gen òdè, m poko gen òdè, m poko gen òdè. M konnen li bonè, bonè, but m potko fè videyo a pou m te intro, pou m te eksplike nou de store lan. Men kounya la m deside fè videyo a, menm ke li a pa vle m fè videyo a. And then m di, yeah, fanm, ou grangou manman. I gotta clean your nose, your nose is dirty. Yeah, m di fò m fè videyo a pou m kapab eksplike nou tout sa ki gen sou store an. Go support Miss Darling, Miss Darling, gang, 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 gang. Tout moun ki renmen Miss Darling yo, ale achte sou store lan, timoun. Fè kè m kontan. Se sa m te pote pou nou nan ti videyo sa jodi an. M te vin entwodui nou, m te vin prezante nou ti store mwen an, mwen fèk ouvè an. Online boutique, Miss Darling Boutique, konsa m rele l boutique, m kenbe nan boutik la. Miss Darling Boutique, m t ap rele l www.missdarling.com. Men, pou varyete bagay m di m pral vann sou li yo, m di kèt, bon m mete boutik lan dèyè l, paske, ou konnen lè w Ayiti, ou al nan boutik, m al nan boutik sa. Gon ti boutik anba bò lakay la, m ka jwenn li ladan. So yeah, timoun, al achte nan boutik la. Al achte nan boutik la. Epi si nou fè òdè, ekri m sou Instagram. Ekri m sou Instagram, fè m konnen ke se nou menm ki achte bagay yo, and then, ou pa janm konnen m ka mete yon ti kat ladan pou nou, ou pa janm konnen m ka mete yon ti sirèt ladan pou nou, konprann? M just kòmsi vle fè customer m yo plezi. M vle kòmsi gen yon atachman ansanm avèk customer m yo. M vle konnen moun ki achte bagay nan men m yo, ou konprann? Yeah, m ap kite nou la, m ap kite nou la, m ap kite nou la, m pale twòp. Mèsi anpil dèske n gade videyo an. M renmen nou anpil, m ap fin pote rès dekorasyon yo pou nou nan semèn nan. Epi kenbe la, pa lage. Met Bondye devan nan tout sa n ap fè, paske Bondye toujou ouvè pòt. Gade, 2 zan m ap planifye ti bagay mwen epi m ouvè ti store. M ouvè ti online store. Yeah, timoun, mèsi, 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 paske nou gade videyo an, paske nou la ansanm avè m, paske nou ban m bourad. M konnen gen nan nou gade tout videyo m yo, m kòmanse konn de twa non, but m p ap site yo pou lòt moun pa fè jalouzi, ou konprann? But yeah, m renmen nou, m renmen nou. Mwah! Bye!